Demwazèl sa a chwazi twonpe mennaj li paske mennaj li pa gen tan pou li. Demwazèl la fè konnen li pa bezwen sèlman lajan, li bezwen lòt bagay toujou. Ebyen ou menm ki tonbe sou videyo sa a, pa bliye fè sa, abòne ak nou, like videyo a epi pataje l. Patnè sa a se Top Chico. Pandan ke li te nan lari ansanm avèk mennaj li, telefòn li sone, bòs travay li rele l pou l ale travay. E se konsa, li kite mennaj li kanpe yon kote, l al resevwa apèl la. Li fin pale ansanm avèk bòs travay li a, li tounen al jwenn mennaj li. N ap gade mennaj la ki pa kontan. Demwazèl la ki se matouz, li pa kontan ditou. Li pa aksepte sa Top Chico fè l la. Paske li pa janm gen tan pou li. Sèlman jodi a, li resi jwenn li an pou bòs travay gentan ap rele l. E n ap gade Top Chico ki di ann ale, ann ale, sa pa anyen, bòs travay la ki te rele m pou m ka al travay. Apre misye te fin al jwenn bòs travay li a, apre yon ti tan, mennaj li ki tounen kote l ankò. E se apèn misye ta pral sòti. Kounye a misye di, a cheri mwen pral sòti la, nou p ap ka ret pale non paske mwen pa t ko fini travay la, fòk mwen al fini l. N ap gade mennaj li a, kè l pa kontan ditou. Kè l pa kontan paske li bezwen tan, li pa bezwen sèlman lajan. Men Top Chico li menm li wè plis de lajan nan moman an la, paske se lajan l vle fè. Donk li pa rete pale ansanm avèk mennaj li. Sa a se Chachou. Se zanmi Matouz. N ap gade, ou konnen depi de fanm kwaze, so yo pale tout bagay. Epi se konsa, Chachou ki remake yon tristès sou vizaj Matouz, li mande l sa k pase? M santi ke w tris. Malgre m ta pral sòti la, men ann pale non. Kounye a la, Matouz ki tonbe eksplike l di, e pa mennaj mwen k ap ban m pwoblèm. Paske li pa janm gen tan pou mwen, tout jounen se yon travay, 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 travay. Li pa janm gen tan pou mwen, pou l mennen m sòti, pou fè yon seri de bagay. N ap gade Chachou ki di, ban m di w yon bagay, pa kriye, pa kriye. Èske l twonpe w? Li di non, li pa twonpe l, so li pa ka di wi tou, paske li pa mache ansanm avèk li. Kidonk, mwen pa ka di w si l ap twonpe m ou pa. Kounye a la, Chachou ki mande l nan ka sa kisa l vle fè. Kounye a Matouz di, li gen yon ti jenòm ki konn ap pale ansanm avèk li. Donk, li pral eseye pou l wè si l ka ba l yon chans. N ap gade Chachou ki di, Matouz, bagay sa a ou konnen m pa ladan l. Ti jès sa a, m p ap pran l nan men w. Apre sa, Chachou ki ap ba l konsèy, li di, gade, sa ka rive mennaj ou a, li manke ti tan nan moman an pou ou. Sa ka rive li gen anpil travay ke l ap fè, sa vin fè ke li manke tan pou ou. Men sa pa vle di ke pou ou gentan abandone l pou sa. Kidonk, repanse bagay yo. M pral travay, n ap pale. E se konsa, pandan Matouz pral lakay li, li kwaze ansanm avèk jenòm nan. E la, y ap fè bèl pale yo. Apre yo fin fè yon bèl pale, planifikasyon fin fèt, randevou pran. Donk apre sa, yo vire. E vwala, jenòm nan ki vin ansanm avèk pwòp mennaj li kounya. Ou pral wè kisa k pral pase. Pandanstan ke jenòm sa ki se blofè ansanm avèk mennaj li ki se Chloé ap fè ti womans, ap pale de tou e de ryen. E se konsa Matouz li menm l ap pase nan menm zòn nan. E se la li pral tonbe sou menm jenòm sa ke l t ap pale ansanm avèk li a e ki te menm gentan pran randevou a. Se lè sa li etone, l ap kriye, dlo ap sot nan je l. L ap di, talè, se pa blofè? Se pa ou menm sa m sot pale avè w talè a la, nou menm gen randevou a? Kounye a la m vin wè w ansanm avèk yon lòt fi. Blofè k ap di, mwen menm, kote w konnen m? Kote m konn wè w? Paske blofè a avèk vrè mennaj li a la, te jis vle pwofite de Matouz. La, n ap wè l ap rale mennaj li vin sou li. Kidonk, li di l pa konnen kiyès ki Matouz la. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, kite yon kòmantè. Di, èske se Top Chico ki pa gen rezon? Èske se Matouz? Osinon blofè? N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye like, abòne, pataje.